Bonswa, kòman nou ye? Nou pa t konn sa, m vin di nou yon pawòl jodi an la. Kisa w te panse? Ou panse vi w se yon aksidan? Ou panse ou fèt pa aza? Ou panse ou vin nan mond sa pa aza? Ebyen jodi an, mwen vin di w manti, lavi w pa yon aksidan, tande. Ou tande sa mizik sa ap di an? Lavi mwen pa yon aksidan. Gen de bagay ki rive. Ou kòmanse anvi enkyete, ban m di w yon pawòl. Ou wè, lè yon pòt fèmen pou ou, Senyè a pral ouvri 10.000 pòt pou ou, tande. Ban m redi w sa ankò, ou pa tande byen. Tande, tande, tande sa m ap di w lan byen. Lè w wè yon pòt ki fèmen, sispann plenyen. Bondye pral ouvri 10.000 pòt, epi ki vo plis ke sa, tande. Èske n tande? M pral di nou yon lòt fwa ankò. Ranje zòrèy ou byen. Apa, ti pòt sa k fèmen an, w ap bay tèt ou pwoblèm? Ou bay tèt ou pwoblèm pou sa? Sispann bay tèt ou pwoblèm. Senyè a di w, pòt sa w wè k fèmen an, se pou non l ka beni. Li pral ouvri plis ke 10.000 pòt. E sesi k ap gen non nan figi l. Se ti pawòl sa m te vin pataje avè w jodi an. Sispann fè figi w fennen. Leve, beni Senyè a. Bay Bondye glwa. Siye figi w, siye dlo nan je w. Kontwòl lavi w, li nan men Bondye. Se sa m te vin di w. Pa bliye, abone, pataje videyo nou yo, kòmante. Epi m te di w sa deja, m bezwen anpil temwanyaj nan kòment mwen yo. Paske kanmenm, fò w temwanye. Bondye beni w. Ou konn sa deja? Ban m di w li nan zòrèy. M renmen w anpil. Ou konn sa deja? M renmen w anpil.